E sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout fanatik Jerry Nèg Okap yo. Mezanmi, jodi a ke m avèk team lan la, nou vin pran ti plezi. Ke nou gon bèl epizòd k ap dewoule sou chanèl mwen an ki se Rien que la vérité. Mezanmi, m ap envite nou tout pou nou abòne, pataje l, voye ba tout zanmi nou. Staff la rèd e nou gen anpil sipriz pou nou. Ret branche. Back on the beat. Je te dis que je t'aime, pourtant c'est pas vrai. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag, poutan resiprosite m nan pa lòt ke blag. M sòti bonè chak jou, lakay la m antre ta, menm yon ti kale m pa ba ou, tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w, ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w, menm si m kwè w. J'avoue, je suis pas fait pour toi. Tu avoues à tous tes amis que je suis parfait pour toi. Je te donne pas la moindre seconde de mon temps. Je t'aime, mais franchement, t'es pas dans mon genre. J'avoue, Back on the beat. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Sa. Kot lajan m nan? Kot lajan m nan? Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? W ap menm tou tounen nan lari a pou sa, kòmsi m yon ti lajan m te gen. Sa w gen la? Lage m non men yo, si moun ap pase la men yo. Si pou m ta lage w la, fò w ta tou kale m lajan m nan. M ap ba w lajan w men, kot sa w gen, kot sa w ap fè, kot sa w gen la men, kot sa w gen ansanm avè m la men. Yo, ban m di w, ou mèt lage m, ou mèt lage m, ou mèt lage m, ou mèt lage m, ann pale, ann pale, ann pale. Depi semèn pase w te di w t ap ban m lajan m nan. Tande cheri, wè kounye a la, wè kounye a la, m p ap ba w manti, m ap yenke laverite. Sa vle di m ap renmen w, m ap ba w lajan, m ap ba w loto. E kay la pou li ye? Shit. Shit. Sa m poze nan katye la, m bezwen yon nèg m pa ka jwenn ni. Kaka mesye, yon lady boss tankou m. Fò m jwenn youn la kanmenm pandan m kanpe la, de kaka. Bonjou. Pa lajan, e pa lajan ki ka koupe m, se yon nèg pou m jwenn. E m gen kòb. Sa k pase la? Ey, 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 yo, patwon! Kanpe la. Ou genlè pa konn ak ki moun w ap pale la. Vin isi la. Oh, mwen sa ki la kote l pran la? Nan kisa m pran? Fè m konnen non. Kòman sa pran la? Ou gen de opsyon. Ki de opsyon m gen la? Swa w deside ban m sa m pral mande w la oubyen ou rantre nan ti bawo sa la. Si e grangou grangou, mwen di m ba w 10 000 pou al manje. On bò se di tankou m ka grangou, on sèl bagay m grangou. M grangou on nèg la nan moman. Sa e pwoblèm ou? Sa e pwoblèm mwen, men koutou. Yo, ou pa rantre? Ou pale cho, pale cho, di sa w pale cho. M pa konprann, m pa konprann. Eh, eh, e pa misye a konprann. Yo, e pa. Wè, m ba w on dènye semèn. M ba w on dènye semèn. Apre semèn sa, m ap vin mennen w lakay mwen pou m ka pran plimen lajan m nan. Merde. Kèt men, shit men, gen madanm men, fanm nan sakaje m konsa nan lari a, gad sa l fè m men, tout boko m ap fè m mal. Fanm nan ban m on semèn men, shit, m pral oblije mare manzèl wi, shit. Wè zòn sa, li p ap janm jwenn mwen ladan l ankò. La pou m jwenn yon nèg. Men epi sou li pou m tout dosye. E di pou ban m papa. Ala kaka. Boss Lady, m bezwen yon nèg ki pou koupe m, m gen lajan, m gen loto, m gen tout bagay, m gen m gen jeran, kisa m manke yon nèg? Epi y ap pale a ti kaka l ap vin ranse men. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chay li. Non, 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 non. Peyi mesye, depi maten m chita bò lari a la, m pa jwenn yon moun ap pase, tout kote m mande travay m pa jwenn. Jezi, bon moun sou wout mwen non, kòm se ou k konn delivre moun. Se mizè pa dous non. Antouka, m ap chita la petèt m ta jwenn yon moun ap pase la ta ranmase mwen. Bonswa jenòm. Salut mesye. Lapè Bondye avè w wi. Mwen resevwa l. E mwen, an pasan mwen se yon pastè, e mwen ap chache yon moun pou travay, men yo di m se bò isi a m ap jwenn li. Ou ka fè m jwenn youn silvouplè? Oh, pastè, depi maten m bò lari a la, tout kote m mande travay, m pa ka jwenn non. Ban m di w bagay, mwen m bezwen yon moun, se yon moun serye. Pastè, depi m avè w, ou pap gen okenn pwoblèm. Yon moun kòmsi ki respekte moun, e yon moun kòmsi k ap dakò a tout kondisyon yo, e yon moun ki ap respekte madanm mwen tou. Bon, pastè, yo souvan gade moun ki sal yo sou aparans, yo toujou di moun sa yo se vòlè, yo pa respekte moun. Mwen, pastè, depi m avè w, pap gen pwoblèm. M ap travay nòmalman. Ok, dakò, jenòm. Enben, nou prale la, paske m pral montre w, an lakay, m pral montre w kijan de travay. Epi, m ap prezante w madanm mwen, e kote n ap ba ou pou ka dòmi an. Ah, ok, pastè, li pa twò lwen la? Non, li pa twò lwen, non, devan la, wi. Ah, ben ok, pastè, pa gen pwoblèm. Ann ale non. Ok, mèsi Bondye, m resi delivre. Ok, ann ale. Shit, man. Jan nèg rèd la mesye bagay sa yo, konprann? Se moman pou m ta rele manzè, m bay manzè kèk manti nan kòlèt li la. Nèg New York mwen ye bagay, nèg New York pa yon jwèt. Oh, hello. Kòman w ye? Where from? I don't understand, babe. Ah, ok, ok. M just rele w pou m di w, m anvi wè w la, mwen menm ti kote a, mwen menm ti kote a. Yeah, ok, right, baby, ok. M ap tann ou, baby. Ok. Yo, wake up, wake up, baby. Gade kaka isi. Wake up, wake up. Bal wake up, wake up nou. Kaka. Bonswa. Hi. Oh my God. You look beautiful, baby. Merci. Sa fè, kòman yo di bagay sa, plezi fwa. Ou toujou nice, baby. So, Merci. Toi aussi, tu es vraiment beau. Oh my God. Ou just one beautiful. I'm handsome boy. Wi. Ok. Ban m di w, so, m pa vin pèdi tan avèk nou, but, paske fòk mwen retounen Etazini, m pa renmen isi a. M pa renmen isi a, isi a fè cho twòp, paske m toujou renmen, m konn soti nan nèj la do touni, m konn se yon nèg ki k ap woule nan nèj, pye atè, do touni, e nan nèj la m fèt, you know? So, m just vle, but, èske w renmen BMW yo? BMW, ou renmen BMW? Oh, poukisa w ap sa? I love you baby, m just vle ou madanm mwen cause m vle mennen w Etazini pou n pa vwayaje partout dans le monde entier. Ah bon? Yeah baby. Èske w renmen m vle achte yon BMW pou w paske m wè po w byen, po w blanch la. Kounya mesye, kote pastè? Depi maten li dim li pral chache yon moun. Pou jis kounya la m gentan chanje moun nan poko janm vini. Ou wè m kòmanse pa ka sipòte misye nan kay la ankò. Humm. Depi maten map tann li. E jodi an li pa ka antre sanl pa vin avèm. Kiyès? Ma chérie, ça va? Bonsoir madame. Kòman w te bezwen moun pou travay chérie? M jwenn li wi. Bon m mande w moun pou travay epi tou m wè Kòman m pa konprann e travay m di w wi Oh. Aranje w pa vin kontinye la non m konn kiyès ou ye. Pa di m ou konn kiyès mwen ye ou kòmanse ban m boul la paske m pa ka mande w moun pou travay kounya gade yon moun ou vin ban mwen e yon moun m di w pou travay wi Oh. Madam sa m ye. Moun W ap mande m sa moun ki te vin avè w w ap mande l kisa w ye men w pa ka ap mande m sa e m konnen w. Men pa bliye bib di nou se egzanp pou lemond. E Barnabas atann e Barnabas pa vin di m ke w ap vin kòmanse pale lèd avè l la. Dayè mwen m di w m bezwen moun pou m travay men se pa yon moun konsa. M pa menm konn si se pa yon vòlè l ye. Sa k pou di m li pa gon dwèt ki pi long. Non madam pa konn bay. Lè m kòmanse pèdi grenn afè m la, lè fini w ap vin di m se sa w di m se la, m ap fout ou deyò ak tout li menm. Ou pa sipoze ap aji avè l konsa. Dayè mwen ki mèt kay la. E mwen ki mèt kay la. Ou di w mèt kay, epi mwen sa m ye mwen menm? Tout byen sou do m yo ye. Nenpòt sa w mennen la mwen pou m aksepte l? Kay di, an pawòl kòmsi pou devan moun nan pou moun wè pou premye fwa lè fini kounya kounya vin pale dwòl dwòl. Epi sa m di a m di l nèt m di w m te bezwen moun pou travay. Non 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 non. M pa bezwen rechany. Fò aranje w. Fò w aranje w. Epi pa gade m nan je tou. Madam. Pa gade m nan je w ap di m madam kisa. Non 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 non. Ou te mande yon moun pou travay. M vin avè l pou ou. E se mwen ki mèt kay la la a. W ap di men ou k mèt kay. Ou pa wè, ou son atagaz, se mwen k mete w sou moun. Ok? Fòk ou aranje w. Ou te bezwen moun pou travay, m vin yon moun, m bay li, e pa gen anyen pou di m. W ap bat mwen pou li? Ann ale ti Joel. Epi m di w tou santi. Epi w pa vin ankò tou tande. Enbesil. Ann ale, manman pès. L ap jwenn avè m tou. Kòm tande pastè, ou wè kòman l ap pale avè m? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Koz m pa renmen isi a. Pourquoi tu m'aimes? Ah, what? Pourquoi tu m'aimes? Sa signifi kisa? Poukisa ou renmen m? Ah, ok, ok, babe. Just renmen w koz heart mwen need you, baby. M just kè m vle w. M just vle. Like, wè isi a m pa vle rete paske m konn ap kouri nan nèj Etazini, do touni. So, se fon ti vire, baby. M renmen w. Kamera gade sou ou, wi. Fon ti vire, baby. Oh my God! Chan, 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 chan. Sa va. Oh my God, damn. M vle ba w yon ti BMW paske m pa vle w mache a pye. Paske yon madan Rafa pa yon jwèt, se mwen ki sot nèg New York la. Poukisa tout wap sa? Cause m vle w, m vle w pou n pati Etazini, m vle pou n marye, pou n bò bag, baby. Ah bon? Yeah. Je vais me réfléchir d'abord. W ap reflechi? Wi. Just, m gentan konnen, m gentan konnen w ap aksepte kanmenm. Antika, vin nan bra m, baby. Oh my God. Oh, damn. Ou konn sa pou mwen kontan, m kontan? Madanm mwen pa fasil. Paske, wè, konn gen fi nan lari a, se fi k ap ofri m tout bagay. M resi jwenn yon fanm k ap refize m. Oh my God. Madanm mwen pa fasil, mesye. Shit. Yon fi k ap refize m tout bagay, mesye. Tete a karese. Men chak katye moun la, 4 chen anraje pa ka manje l non. Kounye a l ap fè ti kapris, ti bagay, yon nèg New York byen, l ap fè makak. Non, w ap peye sa tande. Men menm m vin pou lapè. Menm nan zòn nan konsa, m pa tèlman renmen zòn nan. Zòn nan flat la, yon santi konsa mesye, m pa ka renmen. Bonsoir, bonsoir, ça va? Ça va, oui. Wè mwen, anfòm wi, poukisa ou toujou nan zòn nan souvan konsa? Oh, sa ka rive paske ou konnen m gon audience la, se nòmal m pase la toutan pou m ka wè. But m konprann ou, m konprann ou. But di m non, ki efè konsèy yo fè, sa k tonbe menm, sa k pase? Bon, se pou sa m vin la menm. Paske pou nou ka wè, pou nou ka pale. Sa w panse si m ta envite w la maison? So, la maison, but paran w pa jalou, bagay sa yo. Sa vle di sa ka rive ou konnen pa rapò de stil mwen, si m al lakay ou, yo pral jije m mal, y ap di wè, boy, bagay sa yo, ou konprann? Wi, jodi an kounye a m pral kay Thierry, m espere ke l ap chanje avè m paske nèg sa fè m soufri twòp. M espere ke li ka asepte m kòm fanm li e ke sèl mwen l ap genyen. Malgre sa m kontan kanmenm jodi a so. Tout afè m nan malèt mwen, m pral viv ak nèg mwen, leve bò kote l. Ay m enpasyan pou m wè l mezanmi, m tèlman kontan. E pou madanm nan la, sa son kesyon ki mande refleksyon. Bon m ka di w sa, m ap di w sa dirèk, m pa gen madanm. M pa gen madanm, m jis m gen de moun ke m ap fonksyone. M pa ba w manti. Mwen sa ap di w nan lòt dènye. Mesye, m pa di w, so, nan zòn nan la manje tout bagay, menm fanm defwa manje tou. Mwen konsèy m ba yo, defwa m konn tcheke fanm pa yo. Se la se mwen m renmen bay verite. But m pa pral kache w anyen. Sa m ap di w la la m di w dirèk, ou konprann? E si yon jou ban w manti? Yo manti pa m, manti pa m ka konstipe w wi. Si m ba w manti cheri, ou ka jwe lakay ou malad wi. Sérieux? Non, e poutèt sa m renmen bay verite. Tout sa m ap di yon moun e verite. So paske lè m bay yon manti so, manti a ka efondre moun nan. Ou konprann sa m di w la? Ok, ou di m si, ou di m si m gen madanm, bon, sa k pase? Non, paske ou konnen m pito la kay mwen, se pou sa. Ah, menm lè m ta gon madanm li p ap ka jalou, madanm m ap kontan wè sa l renmen. Ou konprann? Men blòdè, epi lè m renmen a moun nan mete m nan nivo pou yo, konprann sa m di w la. Si m tcheke w lakay ou, m ka pale de paran w. But se konsèy ou bezwen m ap toujou ba ou, so life ou, but nenpòt lè w vle, te mèt weekend. Ben, ok. Apre lòt fwa. Kòm loto a la, m te fin gade pou m wè kòmsi gen de ti bagay pou m fè ladan l. E so m panse trè byento m ap pase yon. Sa se loto ki la? Wi, sa se loto m. Men la mezon, e la nou gen pou n pake l, so e la m poze l. M gen ti bagay pou m fè ladan l, so. Ou pa rantre lakay ou la, w ap jwe? Non, t'inquiète, m ap ret la. M prale talè. Ok, cheri, dakò. Orevwa. Tèt misye sanble pa dwat. Brèf, m ap swiv. Papi, poukisa w fè m tann dat sa? Ou pa menm di m bonswa, anyen, epi tou gentan vin di dat m ap fè w, pou dat m ap fè w tann la, e sa w twouve pou di m? Avantyè w di pou m pran afè m, m ap vin jwenn ou. Malèt mwen devan w lan la, e vini m vini. Ou fè m tann tout tan sa? Aye di kounye a ou vin pi cho pase m? Ou pa vin fè m bizou anyen, kòmsi m annik vini epi tou ou pi cho pase m ankò kounye a la. Papi, sa fè 4 è de tan ke m ap tann ou la. Sa pa gade w. Ou wè, pou sa w di an la, si w pa bon m mentnan la, m ap vire do m m ale. Men cheri, ou antò epi w bezwen m bon ankò? Ou p ap bon m? Ok, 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 m ap bon. Ok. Bon, ou kwè m ta mete w ajenou pou sa w fè a la? Non, ou ap mete m ajenou. Pou kisa la beb? Pa reponn, di w pi gwo reponn, fout ou ajenou. Pou sa m te mete m ajenou la? M ap vire do m ale wi. Ok, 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 m ap fè l. Epi tou bon mentnan. M ap, m ap. Ok. Ok, leve vin chita. Sa w konnen k pase la? Sa ki pase? Gon ti pwoblèm wi. Ki pwoblèm li ye? Ah, gon pwoblèm ki poze a la, se ke ta sanble ke nou p ap ka ale la mezon ankò non. Kòman sa nou p ap ka ale la mezon ankò? Ou p ap ka ale, ou p ap, nou p ap ka ale. Atann, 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 m di paran m ke m pral viv avè w, ou fè m pran malèt mwen, ou fè m pran afè m epi w vin di m ke nou p ap ka al lakay ou ankò? Di s on prank, kot sa w pa ka di an la? Jouda mwen se pa ka pran sa pou ou. Se sa mon. Ebyen nap kite. Je te dis que je t'aime, pourtant c'est pas vrai, yeah. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag, poutan resiprosite m nan pa lòt ke blag. M santi bonè. Pou di paran w se yon prank, kot sa w pa ka di lan? Atan, ou vle di m ke se yon prank ki fè nan tout kote sa? Jan ke m pran malèt mwen, m pran rad mwen, m vin la, se yon prank li ye? Atan, sou kiyès w ap pale konsa la, m pa fout ou ajenou ankò. Ou konn sa k pase? Donk, ou pwale, mwen m ap rele w pou lè pou w vini. Ou wè si m pa t renmen w, lontan m depoze w atè. Talè m depoze w avan, atè avan. Jerry, ou wè tout sa w ap fè m yo? Gon jou gen pou peye yo. Kisa m pral peye an? Anfen. Bon, ou wè pou sa w di an la? Ey, vin pale w. Ki bò w prale? Bon, di m pati, sa w vle m fè? M ap di w pati, w ap vin pale konsa, sa kiyès w ap pale konsa? Talè fò w pa vin janm vin wè m ankò. Ou pral la, ou pral. Ebyen, w ap fè m bizou, ou prale, epi m ap rele w. W ap vin jwenn mwen, èske sa w m t ap met nan kay la? Hein? Ki kout bout, ki kout bout, ou pa ale. Fanm m renmen an poko menm deside pou l ale, li di m konsa ke li gon ti difikilte, kounye a la ou vle rantre nan kay la an premye. Ki pwoblèm ou? W ap tann fanm ke m renmen an rantre nan kay la, kounye a fò w nan kay la osi. Donk nou pa ka fè bagay yo brèf konsa, sa w gon cho konsa. E depi w rantre la m pa mennen w nan kay la ankò. E kite ti dlo sa pou mwen. Bon. Non. Non. Baby, what? What, baby? Ann ale. M pa bezwen konn pou magou la, m pa, m pa pè ankò, m just, damn, baby. Ann tou al Etazini jodi a, baby. N ap tou pati, m ap tou jere tout bagay, m ap rele konsil la, tout bagay nèt. Ou mèt ale, m ap panse pou ou. Oh my God, baby. Damn. Ouff, dyaspora sa genlè soti pou l fè m fou wi. Jerry mele.